Hey, rebonjou ankò, byenveni sou chèn Business Academy an. Non pa m se Douglas, mwen se konsiltan an digital marketing e entrepreneuriat. Alò, mwen vrèman kontan avè w pou yon lòt videyo ke mwen pote pou ou jodi an. E nan videyo sa, nou pral pale trè vit de kisa ki biznis, ok? M pral ba w, m pral montre w kòman ou ka fè pou reflechi lè pa egzanp ou vle fè biznis. E kisa vrèman fè biznis ye. Ok? Menm lè w tande tout sa w ap tande ap pale de biznis, marketing, sesi, sela, tout bagay sa yo rive nan yon sèl pwen. Sa vle di yo sòti nan yon sèl pwen. Donk pou m ale trè vit, paske jeneralman videyo an ti jan long, donk m pral wè si m ka ale trè vit avèk videyo sa, paske fòk ou konn sa. E sitou lè nou pral atake biznis kategori 2, kategori 3, kategori 4, donk fòk ou konn sa byen, fòk ou gen fason de panse sa pou ka wè kòman pou fè biznis oubyen biznis ke w vle kreye a, aktivite ke w vle kreye a, li pral pèmèt ou panse yon jan pou ka ale pi vit e pi fasilman mete sou pye jan de biznis sa yo, ok. Donk biznis, biznis se kisa? Biznis, gen 10.000 definisyon pou biznis. Se sa m di w lan? E m kite w menm le chwa pou al wè ki definisyon ki ale ansanm avè w. Se gen anpil moun ki gen anpil definisyon, ok. Mwen menm definisyon biznis pou mwen se kisa se sèvi. Se di se sèvi moun. Mwen renmen sa. M pa konn ki bò m jwenn avèk sa, m pa konn si se yon defo li ye men sèvi moun. Paske aprè se vrè ke m li anpil liv ki pèmèt mwen konprann konsèp sa. Paske gen youn nan liv, lè m gen m fè yon videyo sou liv sa, youn nan liv ke mwen li ki chanje radikalman vi m e fason mwen bay yo, li rele The Go Giver. The Go Giver, se yon liv ki eksplike an gwo, toujou bay. Pa bay piti, toujou bay gran, toujou bay, toujou bay, toujou bay, paske finalman, le byen ap tounen vin jwenn ou. Ban m ba w egzanp trè senp. Gen anpil moun k ap di, pa egzanp, lè m fè de fòmasyon pou de zantreprenè, m fè de videyo pou montre kòman, e di, metye m fè a. Mwen, pa egzanp, m montre kòman pou yo fè piblisite. E di, m fè yon videyo, mwen filme ekran òdinatè, mwen montre yo kòman pou yo fè l. Ben, gen anpil ladan yo ki di, wè, men poukisa w montre nou si, pa egzanp, se metye w, poukisa w ba nou sekrè a? M di yo ke mwen ba ou l, paske petèt gen nan nou ki pral, ki aprann li, ki gen dwa di, kèt men, misye aprann mwen sa, m gon lòt travay, ban m rele misye pou m mande l èske l ka fè sa. Èske w ap di non? Misye gen dwa ban m yon kontra pou sa. Oubyen gen ki gen dwa di, ok, m wè kòman w fè piblisite a, pa gen pwoblèm. Men m pa gen tan pou sa paske mwen se yon gwo direktè, m pa gen tan pou bagay sa yo. Ban m rele w. Alo, ok, ou konn yon bagay, mwen wè videyo w la, mwen wè w konn sa w ap di an. Sa w panse si w fè l pou mwen? Epi m ale, m siyen yon kontra ansanm avè w. Èske w kote m ye ansanm avè w la? Se di mwen pa jis rete m di w, a, ban m yon kontra pou m ka montre w kòman pou m ba w kliyan, pou m montre w kòman pou m ka atire kliyan. Non. Mwen ba w valè avan. Mwen moutre w kòman pou fè. Èske w sa m di w lan? Mwen moutre w kòman pou fè e evantyèlman, e di mwen di si gen, si pa egzanp gen 1000 moun ki wè videyo sa, evantyèlman gen 10, 20, 25 ladan yo k ap rele m k ap di m Douglas, mwen pa gen tan pou m fè sa w montre m nan, vin fè l pou mwen, m ap peye w pou sa. Èske w konnen byen ansanm avè w la? Anfèt, se sa prensip lan ye. E se poutèt sa pou mwen, biznis se sèvi moun, ok? Donk, lè w ap sèvi moun, men w ap sèvi moun kòman? Tout biznis, e poutèt sa m pral mande w pou w fè yon egzèsis pou mwen. Menm lè m konnen w gen dwa gen ap li sa la, men poutèt sa m pral mande w, m atire atansyon sou li, rete la, e la pou gade. Donk, se poutèt sa m pral moutre w anfèt, biznis se vrèman pwoblèm ke w ap rezoud. Se sa k biznis. Biznis sa vle di sèvi moun kòman se ede yo rezoud pwoblèm. Donk, egzèsis ke m pral ba w fè aprè se, pa egzanp, gad tout biznis ki ozalantou ou menm. Lè di gad tout biznis ki nan zòn ou, ki nan vil kote w ye a, ki nan peyi a, ki nan lemonn antye. Egzèsis mwen mande w fè se gad ki pwoblèm y ap rezoud. Gade ki pwoblèm ke y ap rezoud. Paske m sonje te gon epòk, te gen sou Pòtay Leyogàn, te gen yon liy bis Kafou, sa yo te konn fè yo menm, yo te konn ale dirèkteman Kafou. Yo di ke yo p ap rete, yo p ap rete nan wout, yo p ap stope pou okenn moun nan wout, yo prale dirèkteman Sen Chal. Donk, si ou menm ou prale Sen Chal Kafou, ou gen dwa pran bis la, sof ke bis lan li te 20 goud. M pa konn si gen moun ki sonje bagay sa. M pa konnen, men m sonje, m pa konn si gen moun ki konnen, men menm mwen te konnen sa, mwen te konn sa. Èske w konprann? Te gen yon liy bis sou Pòtay Leyogàn ki te konn al dirèkteman Sen Chal, nòmalman Kafou m kwè se te 10 goud alepòk, men li fè moun yo peye 20 goud e moun, anpil moun te konn pran bis sa yo, paske yo te konn rezoud yon pwoblèm. Gen moun ki pa renmen lè bis la ap pede rete nan wout, yo vle ale dirèkteman paske li pran mwens tan, epi yo deside peye pou sa. Epi se menm prensip la. Prensip se chèche pwoblèm pou rezoud, chèche solisyon a de pwoblèm. Depi w ap jwenn solisyon a de pwoblèm, m p ap ba w garanti, w ap gen youn nan pi gwo, non sèlman biznis ou ap grandi, l ap gwo, e ou p ap gen pwoblèm pou devlope biznis lan, depi se pwoblèm w ap eseye rezoud. Si pa egzanp w ap eseye anake moun, pran pòz w ap fè de seri de bagay pou ede moun e ke se manti w ap bay, ou p ap gen biznis. Men si pa egzanp ou vrèman ap eseye jwenn solisyon pou ede moun, ebyen, m garanti w ke biznis ou ap grandi anpil. Ok? E kounye a, youn nan bagay kòmsi m ta renmen w konnen, se ke ou menm sitou k ap viv an Ayiti, oubyen menm lè w ap viv aletranje osi, paske menm mwen konstate sa. Malerezman pou nou menm Ayisyen, e petèt, m p ap janm di erezman, men ki pa yon move pwen, se ke nou plen pwoblèm nan peyi a. Nou plen pwoblèm nan peyi a. Peyi an gen anpil, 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 anpil pwoblèm. M pa konn si fò m ta kriye pou m di, peyi an gen anpil, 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 anpil pwoblèm. Sa siyifi ke gen anpil, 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 anpil opòtinite pou fè biznis an Ayiti. Lòt bagay ki gen, kòmsi anpil bagay mal fèt an Ayiti. Di, gen de pafwa solisyon an la, tout moun konn solisyon an, men li mal fèt. Èske w wè ansanm avè w la? Li di, peyi an chaje ak pwoblèm pou rezoud men, di gen anpil, gen ti pwoblèm, gen gwo pwoblèm, gen pwoblèm fatra nan lari, Gen anpil, anpil, anpil pwoblèm. Donk chèche pwoblèm pou rezoud e m ba w garanti biznis ou ap eklate, w ap moute yon gwo biznis paske gen anpil Ayisyen k ap chèche solisyon yon pakèt pwoblèm. Ok? Ke se swa sou le plan medikal, ekonomik, sosyal, ansanm tou chaje pwoblèm, chaje pwoblèm nan peyi an. Donk chèche youn nan pwoblèm sa yo pou rezoud. E se sa nou pral fè nan biznis kategori 2 yo, se ke nou pral moutre w kòman pou rezoud, kòman, kòmsi, kòman pou jwenn de seri de pwoblèm pou rezoud fasilman, ozanm pou w ka kòmanse fè biznis. Alò, pou m fè vit, egzèsis ke mwen di w la pou fè se ke liste tout biznis ke w genyen, ke w konnen, ok, e gade ki pwoblèm y ap rezoud. Pa egzanp, boutik ki rete ki fèmen a minui lakay, nan zòn bò lakay ou a, ki pwoblèm l ap rezoud? Ben, le fèt ke petèt ou gen dwa grangou e ke a minui ou konnen ou gen dwa sòti pou al achte yon pen pou manje. Bon, m pale de sa nan lòt videyo. M te gen yon mesye ki te rele Jean te konn fè fritay bò lakay mwen Matisan. Ebyen, Jean fè fritay pandan tout semèn nan, e Jean fè fritay menm le dimanch. Moun ki konn, ki te konn al, ki te konn Jean konnen ke Jean pa t konn fè fritay le dimanch. Men vin rive nan yon epòk, Jean fè fritay tou lè dimanch maten. Poukisa? Paske non sèlman te gen yon legliz bò lakay la e ke moun sa yo, Jean konnen moun sa yo t ap bezwen manje pou yo manje, e ke nou menm osi nan zòn nan te kontan, dèfwa m te konn ap sere kòb pou m al achte fritay kay Jean dimanch maten. Anpil nan nou te konn al achte fritay paske Jean te konnen pwoblèm sa egziste ke lè dimanch, pa egzanp nan zòn bò lakay mwen Matisan, dimanch swa, pwoblèm, si w grangou, ou nan pwoblèm paske pa vrèman gen anyen nan zòn nan lè dimanch swa pou manje. E anpil moun nan peryòd sa, panse a Jean di shit man, si Jean te la, m ta al achte yon bon fritay. Èske se sa m di w la? Men, te gon dam, m pa di m ka site non l, ki te gon, li te gon bèl pitit fi li te rele Koka, manman Koka, vle di manman ti dam sa te konn fè pate. E lè dimanch swa, men gen nèg ki konn ale pa egzanp manje pate lakay manman ti dam sa. Èske se sa m di w la? Se pou m montre w kòmsi lè gen pwoblèm yon kote ou jwenn solisyon, men gen moun ki prè pou yo peye pou sa. Gen moun ki prè pou yo peye pou yo ka jwenn solisyon a pwoblèm yo. E se menm bagay la m mande w pou fè. Gad nan zòn bò lakay ou. Premye egzèsis pou fè, gad nan zòn bò lakay ou, gad tout biznis nan zòn bò lakay ou, ki pwoblèm y ap rezoud. Dezyèm egzèsis pou fè, liste tout pwoblèm ke w konnen. Tout pwoblèm, ke li gwo, ke li piti, tout pwoblèm ke w konnen. Li kòmanse pa liste pwoblèm ke ou menm w ap rankontre pou tèt pa w. Èske w konprann? Pwoblèm ke w ap rankontre pou tèt pa w. Sa vle di m pa konnen ki pwoblèm ke ou menm w ap rankontre. Tout pwoblèm ke w ap rankontre, tout sa kòmsi ki pa byen pou ou nan vi w. Ou liste tout pwoblèm sa yo. Ou liste yo, ou liste yo, ou liste yo. Ou liste pwoblèm ou wè ki gen nan zòn nan. Pa egzanp, nan zòn bò lakay mwen. Lè pa gen kouran pa egzanp, zòn nan fè nwa. Zòn nan fè nwa anpil, blakawout nan tout zòn nan. Ebyen pa plizyè fwa, jèn nan zòn nan eseye mete de zanpoul, m kwè yo te konn itilize inverter, yo mete de zanpoul pou lè pa gen kouran, yo te mete, yo te fè l an fòm de komite, yo mete de zanpoul sou tout poto yo, lè pa gen kouran yo pase inverter e ke zòn nan eklere. Èske w konprann sa m di w la? Petèt sa gen dwa se yon biznis li ye pou ou, men gen dwa se yon ide biznis li ye pou ou. Ou mete w avèk de twa zanmi w, èske w konprann sa m di w la? E ke w fè moun nan zòn nan peye yon ti abònman, èske w konprann sa m di w la, pou eklere zòn nan. Aprè petèt gen dwa se yon biznis ki pa pral ba w anpil lajan, men se yon ide ke mwen ba ou. Èske sa m di w la? Donk, chèche pwoblèm nan zòn nan, chèche pwoblèm ki gen nan zòn ou, pwoblèm petèt ki gen nan peyi an ke w konnen w ka rezoud, pwoblèm ki gen nan lekòl ou, pwoblèm ki gen nan inivèsite w. Epi, m gen pou m fè yon lòt videyo sou sa pou m montre nou kòman pou n abòde moun. Paske gen moun ki yon ti jan enpresyone, yo di, a wè, Se vre gen pwoblèm sa nan lekòl mwen, men m pa mwen menm ki pral pale sa ak direktè a, m pa mwen menm ki pral pale sa avèk rektè nan inivèsite m nan, m pa mwen menm ki pral pale sa avèk patwon an, m pa mwen menm ki pral petèt pale sa a senatè a, a depite a, paske nèg sa yo, yo twò wo plase pou mwen, oubyen avèk sou komisè ki nan zòn bò lakay mwen an, oubyen nan meri an pou m di meri an konn yon bagay, m ap take care bò lakay mwen pou afè fatra, mwen jis bezwen montre m ki bò pou m jete fatra. E ke w al nan zòn nan, w di tout moun nan zòn nan, ekoute, konn yon bagay, sispann al jete fatra nan ravin nan, paske lè n jete fatra nan ravin nan, nou wè sa l fè, paske bò lakay mwen Matisan, fatra youn nan bagay ki te konn ap pede. Alò, lè w tande lapli tonbe nan ravin nan, l pote tout fatra sa yo al Matisan 7, epi tout tou bouche, inondasyon Matisan 7. Èske sa m di w la? Lè tande a di konsa, konn yon bagay, sispann jete fatra nan ravin nan, m ap pran yon kamyonèt, m ap ranmase fatra pou nou chak vandredi. E ke w di meri an ki bò w vle m mete fatra yo, m ap ranmase fatra nan zòn bò lakay mwen, m al mete yo. E ke w di moun nan zòn bò lakay ou, pa gen pwoblèm, m ap ba nou sachè fatra, n ap peye m pou sachè fatra, n ap peye m yon abònman pou m retire fatra pou nou. Senp. Èske sa m di w la? Se ti ide konsa m ap ba ou. Lè di, chèche, wè lè w fin gad videyo sa, ou liste tout pwoblèm ke w gen nan zòn bò lakay ou, oubyen tout pwoblèm pèsonèl ke w gen. Paske jeneralman pwoblèm ke w genyen, kwè mwen gen omwen 3 lòt moun ki nan menm sitiyasyon ansanm avè w. Donk liste tout pwoblèm ke w genyen e ke lè w fin liste yo, gad ki solisyon ke w ka pote a pwoblèm yo. Epi ou di, èske solisyon sa se yon solisyon? Pa egzanp, si m pran afè anpoul la. Pa egzanp, nan peryòd nou ta pral di, ou pral mande moun yo pou yo peye w 100 dola, pa egzanp, nan chak mwa, oubyen chak semèn pou anpoul yo. Ou gen dwa di, ok, ok, ban m bay ide sa, ok, ke, ok, nou tout ka rezoud li. Pa egzanp, ou kòmanse ap travay imaj ou osi. E ke gen lòt ide ou gen dwa, gen lòt solisyon ou gen dwa di, wè, m ka fè yon bon biznis avèk sa. Li pa gen mal a sa, pa gen mal pou di, solisyon sa m pral fè biznis avè l, pa gen mal a sa. Pa gen mal a sa. Pou di solisyon sa m pral fè biznis avè l. Mentnan se nan egzekisyon biznis lan, se nan pwosesis biznis lan kounye a ou pral bat pou fè bagay yo byen, pou pa anake moun, pou moun nan pa santi ke w vòlè kòb li, pou moun nan wè sa m di w lan. Donk vwala. Chèche fè lis pwoblèm nan e kòmanse wè ki solisyon ke w ka pote, ki solisyon ke w ka pote, ki solisyon w ka pote. Pataje sa avèk zanmi w pou nou ka fè sa yo rele yon sòt de brainstorming, kòmsi panse, reflechi. Yon bagay ke mwen renmen fè avèk zanmi m anpil, reflechi sou de pwoblèm pou nou wè ki solisyon ke nou ka pote e ke nou ka met tèt ansanm nou monte yon biznis avèk solisyon an. E kwè mwen, si w jwenn yon bon pwoblèm, e ke w konnen gen anpil moun k ap soufri avèk pwoblèm sa a, e ke w jwenn solisyon pou li, moun yo ap prè pou yo peye w. Y ap prè pou yo peye w pou solisyon ke w ap pote pou yo a. Donk, vwala, m espere ke videyo sa moutre w kòman pou panse. E jan m di w la, fè premye egzèsis lan avan. Gade tout biznis ki gen, gade ki pwoblèm y ap rezoud, sa pèmèt ou panse, wè sa m di w la, sa pèmèt ou panse pwoblèm, wè sa m di w la. E osi panse solisyon osi. Kounye a, lè w liste lis pwoblèm ou yo, l ap pi fasil pou w ka jwenn solisyon pou yo ki yon ti jan lye avèk lis pwoblèm ke w genyen an. Alò, vwala videyo a, donk m espere ke videyo a l ap itil ou e ke ou petèt, m pa konnen, wè sa w ka fè avèk sa, ok. Like videyo a, si pa egzanp ou twouve se yon bon bagay, pataje li avèk zanmi w, pa bliye abone sou chèn nan, pa bliye osi poze kesyon, pataje ide pa w avèk tout kominote a, paske nou la pou nou ede youn lòt. Nou la pou nou fè yon bèl revolisyon an Ayiti. Lè vi tout moun ap chanje an Ayiti, m panse Ayiti ap vin tounen yon meyè peyi pou mwen k ap viv aletranje, pou nou tout k ap viv aletranje, pou ou menm osi k ap viv nan peyi an, k ap pèmèt kòmsi nou ramne bokou plis moun nan peyi an, lè peyi an kòmanse ap avanse. E chanjman nou pa ka fè l si ou menm ou pa pase a laksyon, si ou menm ou pa kòmanse chanje vi w anba a, paske se mwen menm se konsa m ka ede w, ok? Donk pa neglije pale antre nou, pataje des idées entre nous, e nou gen pou nou vin avèk des vidéos de ouf pou montre nou kòman nou tout ka travay ansanm pou nou eseye chanje vi nou tout, ok? Donk mwen di w a trè byento nan yon lòt videyo ke mwen gen pou m pote pou w, sitou nan biznis nan kategori 2 yo, paske m pral kòmanse poste videyo biznis kategori 2 yo, m pral montre nou kòman nou ka fè tou sa nan yon lòt videyo, ok? Tcha tcha, fè atansyon ansanm avè w. Ale, bye.